e bòn nouvèl nan sa ki gen rapò avèk diferan ant mè de Tabarre, Nice Simon, e avèk Yves Léonard, Yves Léonard. E donk, selon desizyon ki sòti, jij enstriktè lan se Wando Sainvillier nan tribinal de Kwadèboukè, ki di ke y ap aplike atik 254 kòd penal la kont Yves Léonard e atik 117 kòd denstriksyon kriminèl lan toujou kont Yves Léonard, sa k pral bay opòtinite kounye a pou afè lan ale devan koreksyonèl. Devan koreksyonèl, men te gen 2 chaj ki te an kou, ebyen, lè yo fin analize byen, yo vin wè ke gen yon chaj y ap voye jete, se chaj ki ta vle fè konprann sekestrasyon an. Sekestrasyon, e donk chaj sa a, li pa kenbe, e selon òdonans lan, e li pa gen, yo pa wè gen matyè pou yo swiv, pou yo pouswiv li pou tantativ, e tantativ oubyen tantativ dasasina, se sa? Tantativ dasasina, wi, wi, e sekestrasyon. Sa a tonbe. Men, yo ap swiv li kounye a, y ap pouswiv li pou Tripotay lakay. Swivi de kou e blesi, wi, sou Nice Simon. Devan sitiyasyon sa, se sa sòti nan dat 13 desanm 2018. Kounye a, otomatikman, majistra a voye kesyon an devan koreksyonèl e mande avèk tout wisye yo pou kapab fè desizyon l lan fè wout li. Donk, Yves Léonard, tout posibilite pou yo ta mennen l an eta tonbe. Èske w konprann sa m di w lan? Arestasyon, mennen li, li tonbe paske kounye a, se koreksyonèl, e yo pral trete kesyon an. Donk, de tout fason, se an gwo, zanmi oditè, sa ki sòti nan afè ki te opoze Nice Simon, mè Tabarre lan, avèk ansyen mari l, se sa n ka di? Bon. Nou poko ka di sa? Ok, papa pitit li, papa pitit li, Yves Léonard, e ki te gen yon diferan, e nou te konnen bri k te fèt nan laprès otou de kesyon an, jij enstriktè lan, Wando Sainvillier, di ke li pa gen matyè nan men l pou pouswiv Yves Léonard pou tantativ dasasina e sekestrasyon. Sa a tonbe. Men y ap aplike kont li atik 254 kòd penal la, se sa mèt, e atik 117 kòd denstriksyon kriminèl la, epi voye dosye a devan koreksyonèl. Koreksyonèl. Otomatikman, li pral koreksyonèl kounye a, sèt kesyon, manda darè otomatikman tonbe. Li tonbe, li tonbe otomatikman? Ok, dakò, dakò. Donk, se nouvèl sa ki tonbe. Donk, pou moun ki fèk rejwenn nou, donk, selon konklizyon, rekizitwa. Pou vwa de fè e kou e blesi. Dakò, bravo, mèsi. Se sa. Ok, ou t ap di yon bagay, non? Non, non, m t ap fè yon rapèl, donk, pou moun ki fèk rejwenn nou, donk, selon konklizyon rekizitwa definitif komisè gouvènman Kwadèboukè a, nan dat 13 desanm 2018, yon pa, pa gen lye pou pouswiv Yves Léonard pou vwa de fè swivi de kou ak blesi volontè sou Nice Simon. Òdonans lan ki ranvwaye dosye a devan tribinal premyè enstans nan kad atribisyon koreksyonèl li pou jije fè sa a. E yon lòt kote, òdonans lan di pa gen lye pou pouswiv Yves Léonard pou tantativ sasinay ak sekestrasyon kont viktim nan ki se Nice Simon. E òdonans sa a, nan òdonans sa a, tribinal la mande pou transfere òdonans lan jisteman bay komisè gouvènman pou swit de dwa, selon atik 254 kòd penal la ak 117 kòd enstriksyon kriminèl. Kriminèl la, bravo, se sa. Vwala, ban nou kouri rive Gonayiv, padon, Jeremi avèk Jakmèl, ann rete Jakmèl avan. Eli Lorveus, bonjou. Eli, bonjou. Bon, bonjou Pierre Rinel. Bon, e menm lè jan bagay yo ye, n ap di nou, nou swete yon lòt lane. Alò, efektivman, pou sa gen rapò avèk fen, avèk kòmansman lane a, fòk nou di tout moun jwenn, se te yon tèm ki te kenbe pou reyalize divès aktivite nan vil Jakmèl. E aktivite sa yo, se kisa yo te ye? Se nan divès zòn, te genyen animasyon mizikal, te genyen egalman bouyon popilè pou moun ki nan sitiyasyon difisil yo. Epi tou, premye janvye a, te genyen egalman soup endepandans ki te bay nan divès zòn. Inisyativ sa a, se ministè kilti ak kominikasyon ki li menm atravè depateman, direksyon depatemantal la te reyalize li, daprè mesye Pascalin Raymond ki se direktè depatemantal estrikti sa. Men nan enfòmasyon ofisyèl pa genyen ki ka di nou konbyen lajan ministè kilti ak kominikasyon li te debloke pou ansanm aktivite sa yo ki te pèmèt de moun ki te nan sitiyasyon difisil yo jwenn bouyon nan fen ane a, e aktivite ki te kòmanse 23 desanm ki bout premye janvye 2019. Alò fòk nou siyale nan komin Marigo te genyen yon chan, yon aktivite kous a pye ki te fèt, men se yon aktivite ki fèt anba inisyativ Sidès an aksyon pou rekonstriksyon Dayiti, ki se SAKRE, kote genyen Debra Jean Bernard, se li menm k ap dirije estrikti sa. Enben, atravè li, se te 5 seksyon kominal Marigo yo ki te patisipe nan kous. Enben, gen 5 jenn gason ki te soti avèk yon motosiklèt yo chak, moun ki chanpyon yo. Alòske ta pral genyen e dezyèm lan jwenn 15 000 goud, twazyèm lan jwenn 10 000 goud, epi senkyèm lan, epi twazyèm lan pito, e pou n pa di katriyèm, ki jwenn 5 000 goud. Men enfòmasyon n ap mete bout avè l ki pote plizoumwen tristès, se Yves Estivenson Michel, yon pèsonaj 62 lane ki te li menm pèdi lavi l samdi 29 desanm nan vil la. Se aprè l te fin resevwa divès kout kouto. Divès kout kouto, se anba men yon sitwayen ki se Jean Emmanuel Sembè ki te ba l divès kout kouto pandan te gen yon altèkasyon. Nan enfòmasyon ki ap sikile yo, Yves Stevenson, viktim lan, se ta yon demi frè prezidan Sena ayisyen an, senatè Joseph Lambert, men fòk nou di, prezidan Sena a poko fè yon deklarasyon dirèk nan komin nan, oudimwens nan depatman pou di se yon demi frè l, men nan tout enfòmasyon ki genyen yo, yo fè kwè se viktim lan se frè, yon demi frè pito, senatè Joseph Lambert. Vwala n ta ka di kòman aktivite yo yo ye nan vil la, men ki poko bay siy amelyorasyon piske ane a li fenk demare pa rapò a lòt siy ki te gen avan yo ki te toujou yon depatman kanyank kanyank kote toujou gen difikilte elektrik, toujou genyen ansanm de twonson wout ki poko reyalize kote popilasyon an yo ap solisite sipò gouvèneman avèk otorite lokal yo pou reyalizasyon yo. Vwala, men mèsi anpil Elie Larveus. Se konsènan demi frè senatè Lambert lan, donk li te konfime pou nou efektivman se pitit papa l, donk demi frè li ke yon jenn gason nan Jakmèl Tripotay lakay. Plizyè kout kouto aprè yon diskisyon yo te genyen, donk sa pase nan fen ane a. Nou prale Jeremie avèk Frankel Maginaire, e se ak Frankel n ap fini. Frankel, bonjou. E bonjou Guerrier, e Bob, e pa gen jounal san peyizan, mesye prete lorèy. Tout pwoblèm sosyo-politik ekonomik de baz. Aprè tout fèt yo, Lanorèl, kòmansman ane 2019 la, ki se premye janvye, ankò nou leve ak yon grandans, ak espwa kondisyon lavi majorite yo kapab amelyore. Pandan ke n ap fè remake, malgre jefò diferan sektè yo, tankou legliz pwotestan, pou te fè lapwòptay nan vil Jeremi, meri a tou dabò pa t an mezi pou anmase fatra. E yo sezi wè, majistra a pa t menm ouvri plas piblik la ane a de fason pou timoun yo te kapab enjoy yo. Kesyon dlo a lan Jeremi Guerrier, Bob C, Pierre Renald, se tout yon kaskèt chinwa. Pandan ke yo mande DG a pou ke li menm li prete atansyon soutni a pwoblèm dlo potab pou moun Jeremi. Gwo efò bò kote EDH pandan peryòd fèt lan ki te amelyore kalite de sèvis yo, te mete sèvi a direksyon depatmantal la bat yon rekò e pou nan kesyon amelyorasyon diferan ri yo lan Jeremi, espesyalman wout aviyasyon an ki kòmanse. E tou dabò Guerrier genyen minis enteryè a atravè laprezidans osi, delege depatmantal la li te pèmèt timoun yo jwenn kado a yon sèten nivo. E minis madam Elise Brisson Gelin te fè soup popilè bay diferan moun yo atravè direksyon depatmantal la. E kesyon n ap gen pou n wè pwobableman demen Guerrier, se avèk prezans e li kapab di doktè Harrison Ernest, de mèm ke ROPAGA li menm ki se fè katriyèm kongrè li, de fason pou wè kòman yo kapab fè pèspektiv davni atravè fon ke yo jwenn bò kote Konbit Swis, ki se yon òganizasyon k ap sipòte kesyon agrikilti a lan Grandans, selon mesye Fils, Pierre Fils François, tou dabò ki se kòdonatè ROPAGA. Guerrier mèsi, Bob e mesye Pierre Renel, Guerrier a la pwochèn. Imajinè ki byen kòmanse ane a. Ban nou fini avèk mèt Beauséjour Franzi, Franzdi, se sa, ki pase wè nou la jisteman paske li genyen yon ti pwoblèm ak CAS ki dwe yon antrepriz finerè yon lane. Plis pase yon lane. Tripotay lakay. Egzakteman. Bon, m ap di bonjou a mesye Guerrier Dieuseul, bonjou a PRR, bonjou Bob C ki gentan fè yon ti deplase, bonjou a metè an ond lan. Se okazyon pou mwen pou m swete nou a tout ekip Salle des Nouvelles la des vœux les plus meilleurs nan okazyon nouvèl an. E sitou tout pèsonèl Radyo Karayib FM nan e prensipalman PDG Radyo Star mesye Patrick Moussignac. Trè byen. Bon. Pwoblèm nan kisa li ye? Ann ale rapid paske nou pa gen anpil tan. Mwen se Mèt Frandy Beauséjour, jan w sot di a mesye Guerrier. Mwen se avoka konstitiye pou Marco Connection Funéraire ki se Marco Fu. ki retwouve li a Kafou nan Tò 65, anfas Tò 65. E sè ke nou gen yon korespondans mesye Woodly Simon te adrese nou nan dat 6 jiyè 2017. Li te mande nou pou nou te òganize yon fineray an favè de madam Alcide Celizia ki te desede le 11 jen 2017. Depi lè a, jan ke li te mande nou pou nou te òganize fineray yo, efektivman nou te fè yo konsa. Li te presize ke n ap fè yon antèman e avèk tout onè, tout respè pou defent lan. Efektivman se sa nou fè. 2 a 3 mwa pli ta, pdg konpayi dasirans sa ki se mesye Jean Pierre Marco, ki te rann li nan CAS pou l t al fè swivi pou te konnen sou ki pwen sa ye. Pa gen anyen ki te fèt aprè ke l te fin depoze. Tripotay Lakay. Mwen menm antanke avoka, mwen te deplase m ale nan CAS, mwen wè ansanm avèk moun ki responsab pou trete dosye antrepriz finerè yo, ki se madam Flore. Mwen jwenn ansanm avèk li, mwen pale ansanm avèk li. Li di m ke, piske m pa gen akize de resepsyon de pyès sa yo PDG konpayi dasirans sa te depoze depi pase 3 mwa, fòk mwen ta vin redepoze pyès yo ankò. Efektivman, mwen retounen, mwen vin depoze yo. 1 an pli ta, jiska prezan pa janm. Tout est bien, tout est bien qui finit bien, anvan ke nou rive nan vil pwovens sa a, nou p ap gen tan li rekizitwa definitif lan. E bòn nouvèl nan sa ki gen rapò avèk diferan ant mè de Tabar, Nice Simon, e avèk Yves Léonard, Yves Léonard. E donk, selon desizyon ki sòti, jij enstriktè lan se Wondo Saint-Villier nan tribinal de Kwadèboukè, ki di ke y ap aplike atik 254 kòd penal la kont Yves Léonard e atik 117 kòd denstriksyon kriminèl la toujou kont Yves Léonard, sa k pral bay opòtinite kounye a pou afè lan ale devan koreksyonèl. Devan koreksyonèl, men te gen 2 chaj ki te an kou, ebyen, lè yo fin analize byen, yo vin wè ke gen yon chaj y ap voye jete, se chaj ki ta vle fè konprann sekestrasyon an. Sekestrasyon, e donk chaj sa a, li pa kenbe, e selon òdonans lan, e li pa gen, yo pa wè gen matyè pou yo swiv, pou yo pouswiv li pou tantativ, e tantativ oubyen tantativ dasasina, se sa? Tantativ dasasina, wi, wi, e sekestrasyon. Sa a tonbe. Men, yo ap swiv li kounye a, y ap pouswiv li pou Tripotay Lakay. Swivi de kou e blesi, wi, sou Nice Simon. Devan sitiyasyon sa, se sa sòti nan dat 13 desanm 2018. Kounye a, otomatikman, majistra a voye kesyon an devan koreksyonèl e mande avèk tout wisye yo pou kapab fè desizyon l lan fè wout li. Donk, Yves Léonard, tout posibilite pou yo ta mennen l an eta tonbe. Èske w konprann sa m di w lan? Arestasyon, mennen li, li tonbe paske kounye a, se koreksyonèl, e yo pral trete kesyon an. Donk, de tout fason, se an gwo, zanmi oditè, sa ki sòti nan afè ki te opoze Nice Simon, mè Tabar lan, avèk ansyen mari l, se sa n ka di? Bon. Nou poko ka di sa? Ok, papa pitit li, papa pitit li, Yves Léonard, e ki te gen yon diferan, e nou te konnen, bri ki te fèt nan laprès otou de kesyon an, jij enstriktè lan, Wando Saint-Villier, di ke li pa gen matyè nan men l pou pouswiv Yves Léonard pou tantativ dasasina e sekestrasyon. Sa a tonbe. Men y ap aplike kont li atik 254 kòd penal la, se sa mèt, e atik 117 kòd denstriksyon kriminèl la, epi voye dosye a devan koreksyonèl. Koreksyonèl. Otomatikman, li pral koreksyonèl kounye a, sèt kesyon, manda darè otomatikman tonbe. Li tonbe, li tonbe otomatikman? Ok, dakò, dakò. Donk, se nouvèl sa ki tonbe. Donk, pou moun ki fèk rejwenn nou, donk, selon konklizyon, rekizitwa. Pou vwa de fè e kou e blesi. Dakò, bravo, mèsi. Se sa. Ok, ou t ap di yon bagay, non? Non, m t ap fè yon rapèl, donk, pou moun ki fèk rejwenn nou, donk, selon konklizyon rekizitwa definitif komisè gouvènman Kwadèboukè a, nan dat 13 desanm 2018, yon pa gen lye pou pouswiv Yves Léonard pou vwa de fè swivi de kou ak blesi volontè sou Nice Simon. Òdonans lan ki ranvwaye dosye a devan tribinal premyè enstans nan kad atribisyon koreksyonèl li pou jije fè sa a e yon lòt kote, Òdonans lan di pa gen lye pou pouswiv Yves Léonard pou tantativ sasinay ak sekestrasyon kont viktim nan ki se Nice Simon. E òdonans sa a, nan òdonans sa a, tribinal la mande pou transfere òdonans lan jisteman bay komisè gouvènman pou swit de dwa selon atik 254 kòd penal la ak 117 kòd enstriksyon kriminèl. Kriminèl la, bravo, se sa. Vwala, ban nou kouri rive Gonayiv, padon, Jeremi avèk Jakmèl, ann rete Jakmèl avan. Eli Lorveus, bonjou. Eli, bonjou. Bon, bonjou Pierre Rinel. Bon, e menm lè jan bagay yo ye, n ap di nou, nou swete yon lòt lane. Alò, efektivman, pou sa gen rapò avèk fen, avèk kòmansman lane a, fòk nou di tout moun jwenn, se te yon tèm ki te kenbe pou reyalize divès aktivite nan vil Jakmèl. E aktivite sa yo, se kisa yo te ye? Se nan divès zòn, te genyen animasyon mizikal, te genyen egalman bouyon popilè pou moun ki nan sitiyasyon difisil yo. Epi tou, premye janvye a, te genyen egalman soup endepandans ki te bay nan divès zòn. Inisyativ sa a, se ministè kilti ak kominikasyon ki li menm atravè direksyon depatemantal la te reyalize li, daprè mesye Pascalin Raymond ki se direktè depatemantal estrikti sa. Men enfòmasyon ofisyèl pa genyen ki ka di nou konbyen lajan ministè kilti ak kominikasyon li te debloke pou ansanm aktivite sa yo ki te pèmèt de moun ki te nan sitiyasyon difisil yo jwenn bouyon nan fen ane a. Aktivite ki te kòmanse 23 desanm ki bout premye janvye 2019. Alò fòk nou siyale nan komin Marigo te genyen yon aktivite kous a pye ki te fèt, men se yon aktivite ki fèt anba inisyativ Sidès an aksyon pou rekonstriksyon Dayiti ki se SAKRE, kote genyen Debra Jean Bernard se li menm k ap dirije estrikti sa. Enben atravè li se te 5 seksyon kominal Marigo yo ki te patisipe nan kous. Enben gen 5 jenn gason ki te soti avèk yon motosiklèt yo chak, moun ki chanpyon yo. Alòske ta pral genyen dezyèm lan jwenn 15 mil goud, twazyèm lan jwenn 10 mil goud, epi senkyèm lan, epi twazyèm lan pito, pou n pa di katriyèm, ki jwenn 5 mil goud. Men enfòmasyon n ap mete bout avè l ki pote plizoumwen tristès, se Yves Stevenson Michel, yon pèsonaj 62 lane ki te li menm pèdi lavi l samdi 29 desanm nan vil la. Se aprè l te fin resevwa divès kout kouto. Divès kout kouto, se anba men yon sitwayen ki se Jean Emmanuel Sembè ki te ba l divès kout kouto pandan te gen yon altèkasyon. Nan enfòmasyon ki ap sikile yo, Yves Stevenson, viktim lan, se ta yon demi frè prezidan sena ayisyen an, senatè Joseph Lambert. Men fòk nou di, prezidan sena a poko fè yon deklarasyon dirèk nan komin nan, oudimwens nan depatman pou di se yon demi frè l, men nan tout enfòmasyon ki genyen yo, yo fè kwè se viktim lan se frè, yon demi frè pito, senatè Joseph Lambert. Vwala n ta ka di kòman aktivite yo yo ye nan vil la, men ki poko bay siy amelyorasyon piske ane a li fenk demare pa rapò a lòt siy ki te gen avan yo ki te toujou yon depateman kanyank kanyank kote toujou gen difikilte elektrik, toujou genyen ansanm de twonson wout ki poko reyalize kote popilasyon an yo ap solisite sipò gouvèneman avèk otorite lokal yo pou reyalizasyon yo. Vwala, men mèsi anpil Elie Larveus. Se konsènan demi frè senatè Lambert lan, donk li te konfime pou nou efektivman se pitit papa l, donk demi frè li ke yon jenn gason nan Jakmèl Tripotay lakay. Plizyè kout kouto aprè yon diskisyon yo te genyen, donk sa pase nan fen ane a. Nou prale Jeremi avèk Frankel Maginaire, e se ak Frankel n ap fini. Frankel, bonjou. E bonjou Guerrier, e Bob, e pa gen jounal san peyizan mesye prete lorèy. Tout pwoblèm sosyo-politik ekonomik de baz. Aprè tout fèt yo, Lanorèl, kòmansman ane 2019 lan, ki se premye janvye, ankò nou leve ak yon grandans, ak espwa kondisyon lavi majorite yo kapab amelyore. Pandan ke n ap fè remake, malgre jefò diferan sektè yo, tankou legliz pwotestan, pou te fè lapwòptay nan vil Jeremi, meri a tou dabò pa t an mezi pou anmase fatra. E yo sezi wè, majistra a pa t menm ouvri plas piblik la ane a de fason pou timoun yo te kapab enjoy yo. Kesyon dlo a lan Jeremi Guerrier, Bob C, Pierre Renald, se tout yon kaskèt chinwa. Pandan ke yo mande DG a pou ke li menm li prete atansyon soutni a pwoblèm dlo potab pou moun Jeremi. Gwo efò bò kote EDH pandan peryòd fèt lan ki te amelyore kalite de sèvis yo, te mete sèvi a direksyon depatmantal la bat yon rekò e pou nan kesyon amelyorasyon diferan ri yo lan Jeremi, espesyalman wout aviyasyon an ki kòmanse. E tou dabò Guerrier genyen minis enteryè a atravè laprezidans osi, delege depatmantal la li te pèmèt timoun yo jwenn kado a yon sèten nivo. E minis madam Elise Brisson Gelin te fè soup popilè bay diferan moun yo atravè direksyon depatmantal la. E kesyon n ap gen pou n wè pwobableman demen Guerrier, se avèk prezans n te kapab di w doktè Harrison Ernest, de mèm ke ROPAGA li menm ki se fè katriyèm kongrè li, de fason pou wè kòman l kapab fè pèspektiv davni atravè fon ke yo jwenn bò kote Konbit Swis, ki se yon òganizasyon k ap sipòte kesyon agrikilti a nan Grandans, selon mesye Fils Pierre Fils François, tou dabò ki se kòdonatè ROPAGA. Guerrier mèsi Bob e mesye Pierre Renel, Guerrier a la pwochèn. Imajinè ki byen kòmanse ane a. Ban nou fini avèk mèt Beauséjour Franzi, Franzdi, se sa, ki pase wè nou la jisteman paske li genyen yon ti pwoblèm ak CAS ki dwe yon antrepriz finerè yon lane. Plis pase yon lane. Tripotay lakay. Egzakteman. Bon, m ap di bonjou a mesye Guerrier Dieuseul, bonjou a PRR, bonjou Bob C ki gentan fè yon ti deplase, bonjou a metè an ond lan. Se okazyon pou mwen pou m swete nou a tout ekip Salle des Nouvelles la, des vœux les plus meilleurs nan okazyon nouvèl an. E sitou tout pèsonèl Radyo Karayib FM nan, e prensipalman PDG radyo sa a, mesye Patrick Moussignac. Trè byen. Bon. Pwoblèm nan ki sa li ye? Ann ale rapid paske nou pa gen anpil tan. Mwen se Mèt Frandy Beauséjour, jan w sot di a, mesye Guerrier. Mwen se avoka konstitiye pou Marco Connection Funéraire ki se Marco Fu ki retwouve li a Kafou nan Tò 65, anfas Tò 65. E sè ke nou gen yon korespondans mesye Woodly Simon te adrese nou nan dat 6 jiyè 2017. Li te mande nou pou nou te òganize